Ok, jodi a nou pran lari nan Sendomeng, nou pral kòmanse mande moun yo kiyès ki atis ayisyen rapè nimewo 1. Yo mafya, sak gen la? Yo, nèg Ayiti ou ye? Nèg kote w sot Ayiti? Kwadèboukè. Kesyon pou ou, kiyès ki rapè ayisyen nimewo 1 Ayiti? Wendyy. Kiyès? Wendyy. Ou fin pale mafya. N ap vini. Kanpe la, kesyon pou ou, kote w pral manje sa? Poze w, poze w, poze w. Yo, talè, kote w rete? Kesyon pou ou, kiyès ki rapè ayisyen nimewo 1 ke w konnen? K ap mennen? Kiyès? Ok. E ti manzè, kiyès li ye? E ou menm cheri? Hein? Kiyès? Wendyy li ye? Ou fin pale baz, ou fin pale. E ou menm baz, ki atis ayisyen k ap mennen nimewo 1? Hein, vin non, vin non, gade, a monchè. Kore m, kore m, ou fin pale monchè. Ou di sa w di a, ou fini wi baz, poze, one love. Ok, n ap vini. N ap mache toujou. E mwen yon blòdè la. Yo blòd pa m, sa k gen baz? Nèg kote w ye? Nèg Jakmèl ou ye? Kesyon pou ou, kiyès ki rapè ayisyen nimewo 1 ke w konnen k ap mennen? Wendyy wi, ou fin pale. Si e pa nou li pa bon. Mafya, sa k genyen menm? M ap rive sou ou tou wi menm. Sa k genyen? Ki atis nimewo 1 rapè k ap mennen nan moman? Wendyy wi. Baz, kesyon pou ou, kiyès? Wendyy? A monchè, anmwey! M p ap pale ankò. Ah, tonnè boule m, mwen menm, mwen p ap pale ankò. An verite.